You okay, Daddy? Yeah, I'm okay. Ok. Baby, wè jan ke m pa pèdi tan pou m fè tout bagay byen pou ou. So, bèl moman sa nou sot pase nan Eden Palace la. Ou pa ta renmen nou pase Etazini, cheri? Yeah, m kontan. Paske isit la se tankou Ozetazini. Yeah, Daddy. Oh, don't worry, mommy. Yeah, Daddy. So, kòman m ka di sa an kreyòl? Yeah, Biden se cousin nou. Kouzen, Biden se kouzen. So, pa bezwen enkyete w. Ok. Depi m annik di Biden, ou se fanmi m, ou se, m ap ba Biden yon pawòl epi tout bagay ap ok. Di Biden, mwen se madanm ou. Yeah. M pa konprann. Kisa m wè la? Kisa m pa konprann? Non, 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 non. M pa konprann. Sa k ap pase la? Sa k ap pase la? M pa konprann. Ou pa vin fè tenten sa la tande. Ebyen sa pase di. Talè m fèk fè w ret Ayiti la. Yon aplikasyon m ap jere pou nou toulède. Bay Biden nan? Of course. E ou pa di bon, ou kite m. Ou kontre m la, èske w te konnen si m t ap vin nan otèl la? Ou te konnen m t ap vini nan Eden Palace? E sa m fè la kounya? Kouzen m ou ye apati de jodi a la. Jodi a? Oh oh! Kouzen? Kòman sa ye? Li pa pale kreyòl la trè byen men fò w pale. Oh oh! My cousin! Everything is okay. Your cousin? Yeah, yeah, daddy. It's my cousin. I'm glad to see you. Me too, me too, me too. Yeah, yeah. Kolabore nou. Non cheri, li pa pale kreyòl la. Li pa dakò misye te zo tou. What? Non, pa. Non, ou konnen m di fò w fè bagay yo pi rapid. Yeah, daddy, yeah, yeah, kouzen. An anglè, ou konnen pi rapid, pi rapid.